Baby, ou la? Cheri. Baby. Sa w gen la, cheri, sa w gen la? Kounye la, m santi bonbòn nan pa gen gaz. Bon, bon, non, bonbòn nan gen gaz, li gen gaz. M pa ranpli a, monchè. Ebyen kisa m fè? E sè m kay la ansanm avè l. M pa konn sa pou m fè non. E menm pa mwen. E anndan apre ki kote ankò m ka kite kle a? Ebyen kisa w ap fè menm? M pa ka fè anyen, men m ap oblije rete. W ap rete cheri? M pa travay la, wi, m pa bon m pa Ou pèdi jounen travay. M ap oblije. Non, w ap chache kle a. Ou pral chache kle a, men ou pral chache l. M gentan rive m tounen. Kòman pou fè pa? E sè mwen avè w ki nan kay la. Ou pa ka pèdi jounen travay la cheri. Ou pa kapab. Ou pral chache kle, ou pa ka pèdi. Ou oblije, non, ou oblije al chache. Brase nou gade, ou gade kabann nan. Al gade, al gade si wè l non cheri. M pa t mete kle, m pa konn kote m ap jwenn kle. Ou mèt al gade. Bon m gentan sot gade m pa wè. Gade pa dèyè kabann nan. Anben m ap oblije, m ap. Kot, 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 kote pantalon w sot travay yè? Gade tout ladan yo. Ah, m chèche ladan m pa wè cheri. M ap oblije rete. M ap rete demen si Dye vle. N ap deboure kay la demen si Dye vle. M ap travay. Non cheri, fòk ou al travay, ou pa ka pèdi jou travay la cheri. Bon, m ap reziye m pèdi jou travay la cheri. Kòman ou ka pèdi jou travay la cheri? Non, ou pa ka pèdi l, ou oblije al travay. M ap reziye m cheri. Non, ou prale wi. W ap chache kle a pou ka al travay wi. Yeah man, e janm di w la. Yeah, n ap jere tout bagay wi. Ou konnen, bagay yo pa bon menm nan moman man. Sa vle di sa w di m nan la e li m pral jere. Alèz gran frè. Wè. Anben pa gen pwoblèm non. Alèz wi. Ey, banm di w non. N ap pale aprè frè m. Anben oke freo. Yo, sa k pase menn? Koze frè pa m. Gade yon nèg mesye. Kounya la kote w ap pull up la menn? Kote ti dam m ap pull up anlè a la wi frè. Sa w di m la? Cheri, sa e pa kle a? Men sa l vle di la bebe. An gon kle la cheri. Ou pa wè kle a? Mwen menm kon sot vin la tou, m pa, ou pa wè tou, mwen m pa t wè l non, mwen menm m pa t wè kle a la non. Kisa w t ap fè la cheri? Kisa w t ap fè? An gon kle la cheri pou w pa wè kle a? Men e konsa m te ye. Ou fè m al de. Se ti manje a m t ap al tcheke pou m fè pou ou la, m pa voye je m la non. Ou fè m al deboure anndan. An men cheri, li ka twò ta. Bonjou fò cheri, m ap rete nan anpil pawòl anpil. M ap rete cheri, demen si Dye vle. Pral gentan twò ta. Men cheri, w ap gen yon bagay nan biwo a pou fè kanmenm cheri, fò w al travay. M konprann cheri, men kle a la, m panse ou te ka wè l, ou te ka rele m, ou di m sa, ou te ka montre m. M pa wè l, fas, m pa voye fas mwen bò isit ditou non cheri. Anben ok cheri, m ale. Ok ok. M ale cheri. Dakò cheri, dakò baby, dakò. Dakò cheri. Mesye, gade kijan w manke kenbe m nan mesye. Hey, baby. Jenny. Ou la? Cheri. Baby. Sa w gen la cheri, sa w gen la? M tounen la, m santi bonbòn nan pa gen gaz. Bon, bon, non bonbòn nan gen gaz, li gen gaz. Kouman w pa fè manje a? Non, non, konsa ou potko ap vini cheri, e sa k fè m pa fè li. Ban m gade m wè si. Non li gen, non li gen gaz, li gen gaz, pa bezwen enkyete w cheri, li gen gaz, li gen gaz, m ap ale cheri, li gen gaz, pa bezwen enkyete w cheri. Ouff, Jezi jounen an pa bon mwen menm non. Li gen kè m pi rete mesye. Vin non, vin, vin. Soti non, soti non. Soti non. Yo, sa m sot la, yo pa fè mal. Mwen prale, cheri, mwen prale, mwen prale. Epi ale, nou pa ale, wi, nou pa ale, ale. Sa ou konnen, mwen pa fè anyen lakay mwen, m just. Sa k pase, kot papa w menm? Ah, akoz de travay misye, misye vin pa gen tan menm, misye pa twò chita menm. Mwen m tou pwofite pran ti lè a la. Ah, e sa k fè w ap mache konsa? Ou konnen lè misye la ou pa ka mache. Kote lè nèg sa la, kote m ka fè menm? Se toujou ap di m peyi pa bon, pa mache. M koute misye menm. Pandan de sa frè m, yo, kòman fanmi an ye menm? Yo, monchè, bagay yo tèt anba la menn. Mòde a tèlman malad la zanmi. Kòman mòde a malad la menm? E pou li m pral mande la wi menm. Yo, ou wè, m pa, ou konnen m pap fè anyen menn. Ou pral avèk M santi m gen pwoblèm menn. M pa ka jere granmoun nan menn. Ou konnen m gen lontan m pa wè menn. A di ti tan sa m fè la mòde a gentan malad la menm. Ki maladi l fè la menm? Monchè, pa konnen. Al lopital, pa gen anyen k mache. Kounye a la, se yon moun ki vini, li mennen l ka gangan. Ou konnen yon seri se moun menn yo toujou nan bay. E koutim, e koutim sa. M konn koutim. Y al ka gangan, m tande o se sou kout poud li pase. Epi li radòt menn. Granmoun nan te annafè menn. Pa gen bagay sa non menn. Ou konnen ayisyen e konsa yo ye. Depi ou. Pou ti biznis lan granmoun nan ap fè a wi. Yo, ti lajan sa gentan pase frèm, nan lopital sèlman. Mwen konprann, mwen konprann. Men, tankou pou sò la li menm. Manzè pa janm vin wè manman w menm. Manzè pa janm vini. M rele l nan telefòn. Yo, lòt moun rele l menm, di l sa l pa janm vini. E pa vi prive sò la non menn. Sò la pa gen mari menm. Chéri? Bebe? Chéri? Vini m pale w. Depi kòmansman semèn la, ou te di m ou fatige. Kòman sa se pa la? A ou konnen, m anfòm wi. Ok. Sa ou konnen m bezwen di w la cheri. Konnen, m pa fin renmen kay la non. M pa renmen l, m vle pou chanje kay pou mwen. M pa renmen, m pa renmen zòn nan, m pa renmen kay la, jan kay la ye a, m pa renmen l. Sa k pase menm cheri? Mwen yon bèl kay li ye. M pa di l lèd, m pa di l lèd non, men li pa nan sans mwen, m pa renmen l, men ta chanje l pou mwen wi. Men cheri, bon e la travay mwen ye cheri. Ou panse m pa ka kite zòn nan konsa menm? Men cheri, nenpòt kote w ale ou gen machin, ou pa al travay san machin, se m ta chanje. Men m pa renmen zòn nan ditou. Zòn nan toujou cho, toujou, m pa renmen l. M tande w cheri m konprann ou. Men ou konnen travay pa fasil. Lè fini nan peyi sa wap viv la la, on moman ou pa jwenn gaz. La tou pre a la pa gen gaz la, m ka pran on moto la, m al nan travay la. Yo, li gen mari. Se sak fè m pral deplase la menn, m pral tounen lakay la, epi tou pou m ka al lakay manzè menn. Yo konnen menn, m pa gen kòb bagay sa yo nan moman la, si m gen kòb m pa tap kite w ale leson la non. Paske menn moun nan renmen l, e manman w li ye menn pou wè l malad menn, ou pa janm vin wè l menm ke w pap depanse. Pase pran swen l menn. Yo. Si manman an gen lavi menn lap bon pou li menn. Sitou manzè pap regle anyen k serye aprè ti nèg li a. Ah. Ou di m nan. Map oblije al kot sè m nan la. Sa pa enpòtan wi frè. Epi pou m wè sa lap fè menn. Donk m pral lakay la la map annik al chanje m. Epi tou m tou pull up ka manzè a. Petèt si m ale, li ka tande m, epi l ban m yon ti kòb, epi m ale ka gangan. Paske granmoun nan deja la deja, fò n fon jan n mete l deyò. Vi granmoun nan enpòtan. Ou konprann menn? Ebyen, m pa konn sa w ap fè, w ap lage? Ebyen monchè, m lage frè. Ebyen oke frè m. M pa rete non. Alèz. Paske ou konnen m gen randevou ak dam nan. Al kraze non papa. Sa? Mwen se sou bagay granmoun nan ye. Ya. Ok freo. Bagay yo difisil menn. Bon, ou konnen, ou se yon fanm ke mwen renmen anpil. Tout sa w di, mwen dakò ansanm avè w. M pa gen pwoblèm. Men, m poko fin di w wi non. M ap panse sou sa. Mwen pa panse sou sa. M ap fè sa cheri. Ou konnen. Ou konnen m la e pa ou menm anpil cheri. M konn sa cheri.